Waw, depi maten m poko vann. Nèg sa yo se vin bwè ti kleren an la gratis ki pap bon pou mwen. M gen timoun pou m voye inivèsite. Bon, menajè la li ban m bay la m pa konn kisa k pase. Waw! Papi Gid! Papi Gid! Oh! Pitit gason, te bon chita, pitit gason. E pou Papi Gid! Mezanmi, konya nan non. E vre! I gon fransè ki di, quand tu parles de loup, on voit les queues. Ou konnen Papi Gid, m pa ka pa pase wè w. Kòman moun yo ye, Papi Gid? Yo pa twò byen, man, kòman w ap boujòt lekòl? Ou konnen inivèsite a nou la, n ap frape. Etidye wi, nèg gon pitit fi. M ap fè sa. Se maryaj la m ap tann. Bèl pitit fi, papi, bèl pitit fi. Mwen m pa nan bay, ou pa ban m bay vakabon, ou pa vakabon, aji tankou moun de byen. Wi, se sa ye, papi. Se yon timoun mwen renmen anpil ou ye, pou demen si Dye ve pou fanmi lan agrandi. Wi, wi. An pasan, kote li, li la, li, li, wi. Men li sa, li. Ou pa menm pral kote l. Li nan TikTok, li nan TikTok. An pasan, papi, ou pa vann kapòt la, m wè w vann bon ti bagay la. Non, non, non. Ou pa vann mwen bwa kapòt, papi. Kapòt. Kapòt. Ou konn bagay yo, papi. Si m pa vann kapòt. Epi yon ti lyann bande pou vann mwen, paske m wè w gen ti bagay la. Yon ti lyann bande pou kisa frè m? Ou konn bagay yo, pa pale fò, monchè. M pa di w ki bò m prale, papi. Ki bò w prale? Ah, papi. Sa vle di, vyann bande pou kochon an pou pitanm nan. Ah, men lòt semèn, son sòs pwa pral mande pou fin ak pitanm nan. Baz, mete w deyò la. Mete w deyò. Ou konn kòman bagay yo ye. Woy, w ap fè tansyon monte. Mete w deyò, m di w, ti gason. Ah, men ok. Ou pa gen respè pou mwen pou jan m gen lanmou nan kè m pou ou. Ou pa gen respè pou mwen. Ala de koze, papa. Timoun kounye a pa respekte granmoun. Si pitanm jounen jodi a, se mwen w ap mande bwa kochon, lyann bande, chire krèk pou li. Lòt semèn, ou pral mande m sòs pwa pou kraze. Epi mwen kòm papa sitirèz, papa vòlè lèt, m pral ba w lyann bande vre pou kraze pwòp pitanm. Bagay sa yo, se manman ak papa w pou mande. Tonnè ap boule m, mwen fout fè, mwen fout fè boutik la. Bon, wè tifi a. Mwen pale pou non may la. Mwen pale pou non may la paske kote bagay an.